Yo, sa k gen la se Flav. Gade, m fè ti videyo sa, e se pou m adrese ba dosye Tony Mix lan. Entèvyou m te fè pou pwomosyon albòm nan avèk reyaksyon nou e fristrasyon anpil nan nou. E premyèman, lè bagay Tony Mix la rive, lè tout pale anpil yo rive an, se bagay ke m te konnen sa k te, m pa t menm konn anyen nan anyen. M pa t menm okouran de te gen pwoblèm antre Tony avèk okenn moun. Sa pa regade m, se pa biznis pa m. E tou senpleman, non m site. E lè sa te vin rive, e m te gen 3 bagay ki te enpòtan pou mwen pou m te fè. Premye bagay lan, se te mesye ke m jere fanmi m avan, e m adrese sa avèk fanmi m avan. Dezyèm bagay la, m te di avan m fè yon videyo pou m pale sou sa, fò m pale avèk Tony Mix, apre sa pou m fòmèlman adrese sa. E premye bagay lan, se fanmi m avan. La, nou oblije ap pale pou n ap di pa gen verite nan sa, se bagay m pa konn moun, m pa konn anyen nan anyen. So, fò pale avèk tonton, matant, tout moun sa yo pou m ap klarifye yon seri de bagay. Zanmi tout te rele tout sa. Lè m fin rezoud sa, e bagay sa yo, se bagay ka pran 1 jou, 2 jou, vrèman 3 jou menm pou ka vrèman klarifye yon seri de bagay avèk tout moun nèt k ap federe l. E dezyèm bagay ki te enpòtan mwen, se pale avèk Tony Mix. Mwen pa t ni tèks Tony Mix, m pa t voye voice note bay Tony Mix, m rele misye dirèk. E sa fè m rele misye dirèk paske m panse m dwe misye respè sa. E lè m rele misye, m di, yo Tony, yo m rele w, m pa rele w pou antanke mizisyen oubyen atis, m rele w kòm yon papa avèk yon mari menm jan avè w. Paske mwen menm, m se moun ki toujou ap poze pitit mwen, nou wè m poze fanmi m tout tan. E m di kèt, e m deja konnen ke sa ap afekte yo kanmenm. E an pale de Tony Mix avèk fanmi l. So, misye di, a Flav, pa gen pwoblèm, bagay sa yo, se moun ki, whatever sa l te di m lan, ke m p ap repete la. M di, Tony, pa gen pwoblèm, petèt m konnen ou ka deal avèk li, men se si ke m konnen madanm ou ak pitit ou p ap pran l byen. M di misye, yo, pou sa menm, m sorry, di yo, m sorry, m pa gen anyen mwen avèk anyen, m pa menm konn moun k ap fè pale anpil lan. Misye di, a pa gen pwoblèm, man. E pa gen pwoblèm, n ap jere sa, tou sa. M di Tony, ou wè menm albòm mwen k fenk soti, e m ap tou di sa klè la. M pa dwe Tony Mix kòmsi pou m pa pwomote albòm mwen. Men pa rapò a respè ke m gen pou misye, avèk sitou pou fanmi l, ke m konnen sa afekte, m te oblije di misye sa. M di misye, yo, menm albòm nan m on ti jan ralanti, paske m pa vle m ap poste bagay pou moun panse. Pa bliye albòm nan soti depi avan menm bagay pale anpil sa yo te menm soti menm. Ou sa m vle di w lan? So, l te gen yon semèn avan oubyen 2 semèn avan. So, misye di, a pa gen pwoblèm monchè, pouse albòm ou monchè, pa gen kanpe, pouse albòm ou. Dènye bagay misye di m, misye di m konsa ke yo Flav, toujou menm love lan cheri. Sa e dènye pawòl li di. M di alèz frè m, rèd. Sa m fè answit, m rele Johnny New York, paske m toujou ap pale ak misye tou, but misye pa t pick up, I said, ok, pa gen pwoblèm, I left him a message. E sa se te premye, se fanmi m, dezyèm nan Tony Mix, twazyèm nan kounye a la, se te rete pou m te fòmèlman pale sou sa. E, men, in between, m te gen yon entèvyou ki te schedule pou pwomosyon albòm nan. Yonn nan kondisyon yo, se ke m pa t ap pale sou dosye Tony Mix lan nan entèvyou an. M pa t ap adrese l, m pa t ap menm mansyone l menm, paske m te gentan konnen ke m pral fòmèlman e adrese l sou paj mwen. E tout sa, nou pale de albòm nan, whatever, whatever. Tout sa misye eseye fè pou m di yo, baz, mwen p ap pale sou sa. M di yo, m p ap pale sou sa, m pa kè pale sou sa, sa pa enkyete m, sa pa regade m, m p ap pale sou sa, paske yo, m te di w ke m p ap pale sou sa deja. Brèf, misye avanse nan fen entèvyou an, misye pran kèk, misye di nan show l la, l pran moun live ki pou di de twa mo bagay sa yo. Misye pran anviwon 10, 12 moun, whatever. Misye pran twa, kat moun alafwa, de twa moun alafwa, bagay sa yo. Bon, sa k vin vrèman kreye anpil fristrasyon, e ki se pandan misye ap fè live lan, again, m pa t konnen se te entansyon misye sa. Misye vin pran ti dam ki swadizan gen pwoblèm avèk Tony Mix lan, li mete nan live lan. E m pral tou klarifye yon bagay la, m pa t fè live avèk moun. M te yon guest nan yon show, moun ki t ap fè live lan pran moun li vle nan show a. Gen moun ki vini san videyo, san foto a men, oubyen yo bare kamera yo, yo pale, whatever. Depi se yon moun ki pale m de albòm nan, m di yo mèsi, pataje l avèk tout moun. Gen moun k ap di, a, foto n avèk Doktè Love, m di, a, ok, si show a tounen, fò w vin nan show a, wi, m ap tann ou pou patisipe nan show a. Se toujou menm repons la m bay tout moun k ap mande m de Doktè Love depi, sa ka gen nenpòt 2 zan menm. Ok, pa kont, misye vin pran ti dam nan, e vizaj li pa t parèt, anyen pa t parèt, se yon screen tou de nwa k parèt, epi moun ap pale. M di, a pa gen pwoblèm ditou, vin nan Doktè Love, m ap tann ou. That's it. Ok? So, m pa t ap fè live avèk pèsòn. Now, m konprann reyaksyon anpil nan nou ki di, a, wè, se depi la pou m te tou adrese bay Tony Mix la, pou m te tou di m pa t bagay, whatever sa l ye a. Pa bliye jan m di nou an ke m te gentan gen fòmèlman pou m ta adrese sa. Petèt la, m pa kont nou. Gen nan nou, petèt ki gen dwa gen rezon. Gen nan nou si m te nan plas mwen t ap tou adrese l konsa tou, gen nan nou tout, you know, m ap tann lè pou m adrese l fòmèlman pou m fè l. Se te sa. E pou moun ki pa t konnen ke m te pale ak Tony Mix deja, ke m te gentan di misye sorry pou sa k ap fèt yo, sa k ap di yo, m te di misye pou l te di madanm li sorry ak pitit li sorry, m ka konprann nou paske nou pa t konn sa. Men gen anpil moun tou ki te konnen ke m pale ak Tony Mix, Tony Mix te rele yo di yè Flav pale avè m, e ki konnen tou ke m te gen plan pou m te fòmèlman adrese sa. E pou moun sa yo k ap joure, moun sa yo k ap di betiz, moun sa yo k ap di yon seri de bagay, k ap voye moute, guess what? Aprann padone. Aprann padone. Men li p ap fèt toutan. Li p ap fèt toutan, ok? So, n aprann padone, n ap avanse. Now, sa m vle pou nou aprann. Pou chak aksyon, gen yon reyaksyon. Apre chak reyaksyon, toujou gen konsekans. Se pa nenpòt blag ki sot nan tèt nou, oubyen ki nan tèt nou, nou panse nou ka di avèk bouch nou ki funny. Se pa tout bagay pou nou di yon moun, nou panse li p ap afekte moun nan. Se pa nenpòt blag nou fè sou moun. Ou pa vle yo trip sou ou, pa trip sou moun. Ou pa vle yo pale w mal, pa pale moun mal. Ou pa vle yo pale fanmi w mal, pa pale fanmi moun mal. Ok, sa trè enpòtan. Ok, pa enplike moun ki pa gen anyen pou wè avèk dosye w ap jere, pa mete moun nan afè w. Ok, vrè sous pwoblèm nan nou pa vle adrese l. Vrè sous pwoblèm nan nou pa vle adrese l. Ok, mwen sa k te enpòtan pou mwen, m te fè l deja. M te rele moun ki annafè ak se Tony Mix, paske m pa gen kontak madanm misye, m pa pale ak madanm misye pou di yo, m pral rele l, non, m rele Tony Mix dirèk, m di misye yo, di fanmi w dezole paske non m site avèk non yo, e nan vye konvèsasyon sa yo. Ok? So please, guys, se dènye fwa, videyo sa m ap toujou klè, dènye fwa m ap pale sou sa. Si m vin nan yon entèvyou, yon bagay, pa poze m kesyon sou bagay sa, m p ap pale sou sa ankò. Dènye fwa m pale sou sa. Ok? M pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn, m pa gen anyen pou m di. Videyo sa m fè l, se dekwa m te ka adrese sa, e se premye e dènye fwa m ap adrese sa, ok? Anpil lanmou pou nou, pa bliye keep loving. M out.